menm avèk tout moun. Jodi a nou pral yon videyo ki sipè pou ou, sipè, sipè. Kijan w kapab edite videyo w yo. M pral montre w. Trè enpòtan. Gen anpil aplikasyon pou kapab edite videyo w yo. Pa bliye, si w bezwen kreye website entènèt ou, klike anba. W ap wè Builroll, kreye sit web, achte l. L ap enpòtan pou ou, pou kreye website, fè e-commerce, dropshipping, kou anliy, aplikasyon mobil. Trè enpòtan. Kijan ou kapab edite videyo yo? Se trè enpòtan. E aplikasyon ke mwen itilize, ki pa ban mwen sa yo rele mak dagwa, li rele My Movie. W ap gade ti ikon nan la. Ok, ann gade avè m byen. Mwen gen My Movie, aplikasyon ke m di nou mwen fè edisyon yo. M klike ladan l. Ok. Nou kapab wè, lè m klike ladan l, sa parèt. Sa parèt ki pèmèt ke li ban m aksè pou m kreye, pou m kreye. La, m klike sou videyo. Kapab chwazi nenpòt videyo la. Fè next. Lòt bagay ankò ki enpòtan, m ap montre nou avan. Videyo ka fè foto oubyen screenshot, oubyen w a stabilize imaj oubyen social media post, tout sa. Ok. Sa pral depann de ou menm. Mwen, m chwazi videyo. Ou fè next. Ok. Salut avèk tout moun. Salut, nou kontan ankò. Yon lòt fwa ankò nou jwenn avèk nan yon videyo. Ok. Vwala, nou wè, e mak dagwa sa ou kapab retire kote My Movie an. Ou klike ladan l, epi li ba w aksè pou kapab fè free remove. Vwala, lè w retire, lè w pou retire e mak dagwa a, li ba w pou kapab li yon anons, ou gade l epi w fini. Lè w fin fè sa, li enpòtan pou kapab mezire, mezire nan ki mezi w ap mete videyo. M toujou chwazi 16 9. Ok. 16 9, epi w fè ok. Vwala. Pati sa yo ou kapab koupe videyo a, ou kapab mete lòt videyo ankò. Ou kapab nan sticker sa, ou kapab mete de gif. Ok, ou wè li. Si w vle, ou kapab kopye l oubyen ou delete li. Genyen, ou kapab mete foto, tout sa. Ok, tout sa yo, tout sa yo. Tout kapab mete e rèd sosyal yo, subscribe, wè, tout sa. Pou tounen, ou kapab mete mizik. Ok, ou kapab mete mizik. Vwala, w ap gade, w ap wè tout mizik yo parèt la. Tout mizik yo parèt la. Dakò? Answit, ou kapab mete tèks, ka fè yon pakèt lòt bagay. Lè w fini, ou fè download. Epi, li ap, ou chwazi kantite ou vle a, epi that's it. Lè w fini, ou pataje. Se trè enpòtan. Yon pakèt lòt bagay ankò ou kapab fè nan aplikasyon sa. Nou di w mèsi. Se konsa li rele My Movie. Dakò? My Movie. Trè senp pou edite videyo yo. Li genyen yon pakèt opsyon pou mete videyo yo. Ou kapab edite videyo. Se trè enpòtan. My Movie. E si w vle, ou kapab pran gen lòt ki deyò a, tankou Power Director, yon bagay konsa, genyen yon pakèt lòt. Men mwen menm mwen sèvi avèk My Movie pou moman. Sa vle di si w se yon YouTuber ki pral fè gran, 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 gran efò, menm jan avèk mwen, pou zapè, ok, MyMovie se yon trè bon aplikasyon ou kapab itilize pou edite videyo. Trè enpòtan, w ap wè l, w annik gade li, w annik gade videyo an, ou ouvè MyMovie, ok, epi ou pran videyo ou bezwen an, epi ou pran foto, si w vle ou mete vwa, ou anrejistre vwa a dabò, ok, epi ou fè montaj lan nan MyMovie. E yon lòt aplikasyon ankò, ou kapab edite, kòman ou mete de foto, edite foto, tout sa, m pa konn si w ap wè l la. Li rele Social Media Post Maker. M ap mete l pou ou. M ap mete l pou ou. Pa egzanp, si w bezwen fè e sa yo rele kouvèti videyo ou yo, yo ba yo non tou minyati videyo YouTube ou, ou bezwen edite foto, ou bezwen ekri yon bagay, mwen menm mwen sèvi avèk aplikasyon sa. Ok. Mwen klike sou li. N ap wè. N ap wè. Mwen ale avèk mwen. Vwala. Mwen m te gentan genyen yon aplikasyon deja, yon bagay mwen t ap edite. Men li, se trè enpòtan avèk sa ou kapab edite tout foto pwof, tout minyati ou yo. Pa mye sa avè mwen fè l. Gade pou nou wè. Ou wè la, la se tout template ki gen yo. Gen pou sa, gen pou Facebook, gen pou Instagram, gen pou YouTube. Ok, pou kapab fè minyati, tout sa. W ap gade pou wè tout foto. Lè w fini, ou kapab chwazi sa w vle e pou fè l. Lè w ap ekri, pa egzanp, si m ta di konsa, m bezwen kreye yon kouvèti pou yon videyo m pral fè. Ou klike la, li ba ou plizyè, li ba ou plizyè, li ba ou aksè pou kapab fè. Ok, e pou klike sou youn, ok, pou ou kòmanse edite l. Ou mete pawòl ke w vle. Ou vire sa, ok, li ba w, ou gen pou kapab ogmante tèks, ajoute imaj, background, ok, ou ajoute tèks ou, li ba w aksè pou ekri, bla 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 bla, ok, ou ba w aksè pou kapab rantre imaj, li ba w aksè pou chanje background e sa w fè a, ok, li ba ou aksè pou kapab mete grafik tout sa. Donk, se trè enpòtan, yon pakèt lòt bagay ou kapab fè avè l ankò. Vwala, li rele, ou mèt ale sou Google Play, chèche li, epi w ap jwenn li, ki se Social Post Maker. Ok, vwala. E anlè a, gade pou wè. M panse m pa konn si w ap wè l la, tout sa, m gade si w ap wè, vwala. Jan w wè l la. Ok? Ou kapab ekri epi w mete videyo. Ou kapab fè sa yo rele thumbnail. Thumbnail, si m pa twonpe m, kouvèti pou videyo chanèl la. Ou konprann? Trè enpòtan. Donk, se avèk sa yo m sèvi. M sèvi avèk sa. Sosyal e medya a, jan m di nou an. Pou m kapab fè kouvèti videyo m yo. Sa w gade ou wè an. Answit, mwen kapab fè de videyo, m kapab pase de foto epi ou anrejistre vwa w lan, ou mete l sou li, ok? Epi si w vle anrejistre vwa w apa, epi ou kapab fè montaj lan nan MyMovie. Byen, m pa konnen si w byen konprann sa m di an. Pa egzanp, m bezwen fè yon videyo. M bezwen fè yon videyo kote ke e m pral montre w, m bezwen fè yon videyo ki di mwen, m pral montre w yon videyo ke m fè. Vwala. videyo ke m fè. Vwala. Yon videyo m fè, w ap wè de imaj ap pase. E pou tande vwa m sèlman. Nan yon lòt chanèl, nan lòt chanèl mwen genyen, wi. Ki se chanèl motivasyon, wi. Ou wè, li pase. Ou tande vwa sèlman. Ok? Kounya la, sa m fè, mwen anrejistre vwa a dabò, m mete sou telefòn nan. Answit, nan aplikasyon Social Post Maker a, mwen prepare foto yo nan bon fòma a. Ok, answit, m ale nan My Movie, m pran foto yo. Ok, apre, mwen desann vwa a, m fè vwa a, chak vwa a, m wap wè kote pou kapab byen edite li, m fè vwa a, chak bout vwa koresponn avèk chak foto, wap wè kijan pou fè l, epi mwen fini, wap wè kote k make e pou retire mak dagwa a, wap klike l, wap jis gade yon anons, epi wap kapab gade nan tout opsyon yo, mwen gen yon videyo pou m fè sou sa menm, pou kapab montre w, epi ou save li nan fòma ki pi rapid lan, epi ou pataje e videyo. E m ap di w gen anpil lòt aplikasyon menm jan avèk li sou Google Play. Ou jis ale epi ou kapab itilize yo. Se trè enpòtan. Trè enpòtan pou kapab modifye videyo yo, fè montaj, ou konprann, avèk sa. Si fò gen kòb tou kapab achte lòt aplikasyon, tou sa. Men mwen menm, mwen pa chwazi fè sa, mwen chwazi pi senp lan, mwen fè l, ok. Pi, dan laveni, m kapab fè yon lòt chwa, tou sa, e sa fè m konseye w, pa tèlman fè anpil bagay, pa tèlman egzije, egzijan nan kesyon vin youtubè, paske bagay lan se peu à peu. Se peu à peu w ap fè l. Donk se trè enpòtan. E menm pou laptop mwen, se yon, m gen yon videyo ki pale sou sa, ou kapab vizite l, ki pèmèt mwen, lè m ap fè yon, lè m ap montre yon moun yon sit ki bay kòb, ki pèmèt mwen, mwen anrejistre tout ekran laptop la. Ke m pa peye yon goud tou. Ok, se trè enpòtan. Donk pa fè efò si w vin yon youtubè, ou vle vin yon youtubè, pa fè efò avèk ti kal sa w gen lakay ou an, fè l, pataje l avèk zanmi w, fanmi w, toujou fè kontni yo ki vrèman enteresan. Epi pa pran afè moun mete sou chanèl ou. Se trè enpòtan, mwen di w mèsi, m ap vin avèk yon pakèt.